charge. E yè anfèt, mwen, jan m di an, se moman pou mwen kanpe live la, e dezole, m te kanpe premye fwa, e donk mwen rekòmanse la. Premye big up la, li ale pou Philippe, Philippe Monsense, se nanm mizik mwen, m panse se gras a Philippe, e si m ka reyalize tout sa yo, se konfrè mwen, se asosye mwen nan Evazyon Mizik, e si m te gen pou m refè, si m te gen pou m refè tout karyè mwen, tout pakou mwen. E m pap bliye salye Alain Fini Beats, e Stan, staff pwodiksyon Evazyon Mizik la, e big up pou nou tout. E yon mansyon espesyal pou 2 moun tankou Fara, e Fara Lamèsi, fanm Gonayiv, fanm tè sale a, e Itia, Itia Zenyèz la, se gran big up. E yon nèg tankou, pa gen mo pou m di nou mèsi, yon nèg tankou Junior Constant, pa gen mo pou m di nou mèsi. Avèk tout manm Evazyon Mizik, tout atis Evazyon Mizik, Lorine, Tafa, Joji, Bird, e D5, Felifa, Penon Blan, e si m pran pou m site, m ap site e pratikman 50 non. Donk, e m vle di nou gras ak nou, m kapab viv rèv mwen yo, e Lawouze, tout moun sa yo, Castro, e tout lajenès, e tout nèg sa yo ki tatouwe sou po m yo, e Pasapas, Drama, T-Dox, e Lapinòk, Lò Bebe, Iceberg, e Pascal, Des Des, tout nèg yo nèt, gwo big up pou nou, DJ Keryan, e kapab reyalize, Black Peter, Ti Fafan, tout moun nèt, e m vle di nou mèsi. Manager pa mwen, Deblo, David Elvar, Deblo, e san ou m panse m pa ta mennen m, ou mennen m jouk kote m ye jodi a, donk se mèsi Pasifi, Esther, tout moun nèt, e mèsi. E pi gwo big up la se avèk, m te di se li ki sponsor m, se li ki medya m, se li ki piblik mwen, se li ki medya mwen, se li ki sponsor mwen, Definition. E m gen meyè piblik yon atis te ka reve genyen. Donk, e tout pwojè yo, si yo ateri, se gras a nou. E dezòmè m pa gen rapò fan atis avè nou, men se rapò frè. Nou mennen m jouk la, se gras avèk piblik tankou nou ki fè mòd atis m ye a, li kapab egziste. Li kapab egziste. E gen moun pèsonèlman, m pa janm bliye yon vizaj, gen moun pèsonèlman, yon moun tankou Paola Joseph, e Aloudna Innocent, yon moun tankou Vespucci, e mèsi, pa gen mo, pa gen mo pou m di nou mèsi. M panse se petèt vrèman dènye aparisyon mwen. E se petèt dènye aparisyon mwen. M panse ke platfòm mwen yo, lè m di platfòm mwen yo, se, lè m di platfòm mwen yo, Instagram mwen, Facebook mwen, Twitter mwen, menm gwoup broadcast sou WhatsApp mwen yo, m panse y ap rete la, y ap rete la pou yo ka toujou pataje enfòmasyon sou petèt de lòt aktivite m ap antreprann ki ka pa mizik, pou de nouvo atis k ap vini, non sèlman Evazyon, men tout lòt atis ke mwen renmen e m vle pataje avèk nou, paske m panse nan nivo sa rive a, jan sa vini a, defi pa sèlman yon atis pou tèt li, men defi se tout yon fason nou konprann mizik, yon fason nou fè mizik, e m panse toutotan gen atis ki nan lide sa, epi k ap fè modèl mizik sa yo m renmen, platfòm mwen ap toujou la pou pèmèt yo pase, mwen m ap mete platfòm mwen a dispozisyon. Piblik lan, mwen vle di nou m ap, e m vle di nou m ap, m ap, M ap fè yon gran rekil. Paj yo ap ret la pou nou ede n konekte men m blije m blije fè yon gran retrè. Men petèt dènye pwojè mwen genyen ki an kou la se liv tout pwojè lirik mwen yo. Se lirik Rèv ak Plim, lirik Balourin, lirik Woodòvè Defi, lirik Kwonik yon Geto ke m regwoupe anndan yon liv. E avèk yon ti diplis, gen yon anplis nou mete sou li. E nou ret konekte a paj la pou nou ka konnen enfòmasyon kilè liv la ap soti, li ap disponib. E se liv la se Kwonik yon powèt e m vle di nou mèsi, se gras ak modèl modèl piblik tankou nou ki fè modèl atis tankou m yo kapab egziste. Mèsi paske nou mennen m jouk la. Mèsi paske nou mennen m jouk la. Se te yon relasyon ki te vrèman sensè ant mwen menm ak nou. M te toujou vrè ak nou. M te toujou sensè ak nou. E si gen kèk moun m desevwa, e si gen kèk moun m mennen nan erè paske yo t ap swiv tras pa mwen, M ap di yo padon paske m pa yon ewo, m pa yon modèl, m se yon moun tankou nou tout. M pote tout kontradiksyon yo anndan mwen. E menm jan m ka fè pi bon bagay la konsa tou m ka voye kaka tou. E padon pou sa. Mèsi. E m panse se moman sa. M te toujou panse m te toujou panse dènye moman se t ap sou yon sèn, nan yon gwo konsè avèk piblik mwen men jan m te di nan kòmansman e gen rèv ki pa reyalize e n ap viv avèk sa, n ap viv avèk sa e m panse se moman an donk mèsi pou tout sa n pataje, mèsi paske nou te mete m, nou te mennen m tout la pou piblik sa ki te toujou ap sipòte m. Gen bagay ki ret grave, gen bagay ki make m avi donk m vle fè nou konnen ke petèt, petèt sa ka, sa kapab tris men m vle fè nou konnen ke mwen ale, mwen ale avèk santiman m akonpli devwa m, mwen ale avèk e lapè, mwen jwenn lapè ak tèt mwen donk big up. Se Defi Powèt Revòlte, Kwonik on Kwonik on powèt, Kwonik on ghetto youth, Defi out.